So, maten an, nou sanble p ap menm kapab gen chans fin fè enèji yo, fin boule enèji yo, paske mwen leve la, mwen wè ke gen lapli. An reyalite, sa se yon aspè ke nou te touche, wi, nan prezantasyon nou yo. Nou te di ke nou fikse tèt nou objektif depi le 10 jiyè, e jodi a nou 20, donk nan 10 jou, nou ta vle kanmenm gade ki kote nou ye pa rapò avèk objektif sa, paske nou te di sa, nou te di ke an tèm de randman an JST, nou bezwen chanje estrateji, paske nou poko gen kapasite vre pou nou atenn li, paske o minimòm fò n ta fè 600 JST pa jou pou nou ta rive atenn objektif 50 000 JST nan 90 jou a. Men nou te di ke gen plizyè rezon ki ka fè nou pa atenn objektif sa. Si nou pa vrèman devlope estrateji pou nou gen 600 JST pa jou, nou p ap atenn li. Sa teknik, men gen aleya ki depann de fizikman kijan nou santi nou, èske pa gen kontrent tan, sètadi ke menm jan lapli ap tonbe la, li genlè te gentan fè yon bon tonbe. Paske m pa menm rann mwen kont de sa. M te reveye a 2 zè maten an. Lè m tande ti zwazo ap chante, m panse gentan 5 è. Lè m verifye, m wè se 2 zè ke li ye. Epi m al dòmi, m leve a 5 è 45. Jeneralman, m leve a 3, 4 è. Epi 5 è la, m mete deyò pou m kòmanse mache. Men, lefè ke m leve a 2 zè, m panse ke m gen tan devan mwen pou m fè yon 3 zèdtan dòmi. M al fè 3 zèdtan 45 minit. M fè 45 minit anplis de lè òdinè ke m ta dwe kòmanse mache. Ok. So, sa se youn nan enponderab yo, aleya yo. Se kesyon tan. Ok. E se youn nan kontrent ki genyen avèk STEPN tou, se paske ou pa ka mache a lenteryè de gym. Ok, fòk li se yon outdoor ke li ye. Fòk se an plen è pou mache. Ok, donk m poko vrèman antre nan dan estad la dirèkteman pou ta gade ki efè ke li fè. Men se sou soccer field lan, jan nou ap gade a, se sou teren foutbòl la ke nou mache. Donk m poko konnen si espas la gran, si twati la wo anpil, èske li ap bay menm fil a retòd la, sa vle di ou p ap ka mache. Men de tout fason, li fèt kòm outdoor, sètadi donk se an plen è dirèkteman pou nou mache. Alright, so m wè anpil moun gentan prale la. Sa vle di yo te vini, swa yo gentan mache oubyen yo pa mache akoz de lapli a. E l kontinye ap farine la tou piti. Donk yo prale. Mentnan, ki kote nou ye pa rapò avèk 10 jiyè? Donk, o minimòm, nou gen 10 jou pase e nou ta sipoze fè 600 JST pa jou. Donk, nan 10 jou, nou ta sipoze fè 6000 JST. Right? Nou ta sipoze fè 6000 JST. Men, nou poko gen kapasite. Pi wo JST ke nou fè, e yè nou te fè 432 JST. Ok? Nou te fè 432 JST yè. Lè nou te kòmanse, nou te kòmanse fè 300, konbyen l te ye? 370, 366. Donk kounye a nou nan 432. Donk nou fè prè de 90 an plis. Ki enteresan paske, jan n te di a, si pou nou reyisi, fòk nou devlope de estrateji pou nou vin gen plis GMT, I mean GST, pa menm tan de mach la, ok. Byen ke kounye a nou gen posibilite pou nou fè mystery box, ok. Mystery box yo, a lenteryè de yo menm, ou jwenn gem, e gem yo, lè w vann yo, ou kapab konvèti yo an GMT. E se la ke nou vle di yo tou ke nòmalman, nou posede plis de 3000 GMT. Ok, 3000 GMT, li plis pase 10 000 GST. Ok, m ap eseye fè kalkil la paske m pa ka fè l pandan m sou telefòn nan la kounye a, e m pa t gentan fè l avan, men nou posede plis ke 3000, anviwon 3200 GMT, paske nou te ogmante gem yo. Nou genyen 4 gem efficiency. Nou gen 4 gem efficiency nòmal, level 4, ki deja pou 1200 GMT. Ok. Nou genyen 3 gem, nou gen 3 gem luck level 3, ki pou anviwon 75. Donk sa fè deja 200, sa fè deja 250. Ok. Sa fè deja 250. Donk nou nan 4000, nou nan 2400. Donk nou genyen 2 trainer pou 300, sa fè 6000. Ou konprann? Donk sa vle di ke nou over 3000, nou over 3000 G, nou over 3000 GST. Amen? 3000 GMT. Donk lè nou konvèti GMT sa yo, y ap ban nou plis ke 10 000 GST. Donk sa vle di ke menm lè ke nou pa genyen 6000 GST an dirèkteman ki an tèm de GST, ok, nou pa gen totalite de 6000 GST an, men nou gentan genyen l pa rapò avèk sa ke nou fè pou nou kapab, paske nou te di sa, nou ka toujou bezwen fè yon ti apò, sètadi mete yon ti kòb an plis pandan n ap achte nan lòt token ke nou genyen, nou konplete, nou konvèti yo pou nou achte GMT, pou nou genyen nouvo Teneso. E an plis de sa, nou pa menm fè alizyon avèk 4 tenis. M kwè ke nou genyen, yeah, nou genyen 4 tenis uncommon. Chak tenis sa yo se 300. Wè, m bliye yo. Sa vle di tenis sa yo pou kont pa yo, yo vini pou 1200 ankò. Wè. Donk sa vle di 2 ant trainer, ant gem e tenis sa yo, nou genyen 2400. Ok, 2400. Plis 2 trainer, sa fè 3000. San nou poko menm kontwole lòt gem yo. Donk sa vle di nou prèske nan 4000 GMT ou 5000 GMT. Donk 5000 GMT se vrèman anpil GST. Donk m ap afiche kantite a pou nou nan preparasyon videyo a. Ok, 5000 GMT, men ki kantite GST ke li menm li bay. Alright, donk w ap wè pratikman ki kote ke nou ye. E pa rapò avèk objektif la, jan nou di a, nou te di klèman ke si nou genyen des ajisteman ke n ap fè, rezon ki fè nou pa atenn li, pa egzanp, jodi an la, nou te ka deside nou pa fè, paske nou wè tan pa, li gen move tan, pa gen lapli, ok, gen lapli. Donk, men pa bliye, jan n te di an, nou p ap mache sèlman pou kòb la, n ap mache pou sante nou. Donk, menm lè nou ta di ke, ah, ti kòb nou pral fè a se 5 dola l ye, men nou gon motivasyon an plis. Ok, se pa 5 dola ki mete nou deyò, men se dabò sante nou. E an menm tan, nou te ka di, ah, si n pa fè egzèsis pou sante nou, yon jou, sa p ap deranje. Men nou gen objektif 5000 GST pou 3 mwa. Donk, l ap deranje paske si nou pa atenn objektif jounalye yo, sa pral otomatikman enplike ke nou pral oblije jwenn yon lòt fason pou nou ogmante li. Sinon, nou p ap, n ap jis rete lwen de objektif ke nou fikse a. Alright? So, jan nou di li, w ap toujou kapab jwenn enfòmasyon nan deskripsyon videyo yo ki gen rapò a white paper STEPN nan. Ou kapab li li e ou kapab toujou poze nou kesyon. Alright, pa bliye, nou se STEPN 10 Haiti. Let's go!